Se pa pou dat m ap chache frè Mak non. Pa pou dat m ap chache frè Mak, m pa janm ka wè frè Mak mesye. Gen lontan wi la mesye, depi m ap chache frè Mak m pa. Ah, kè sa mède m. Kè sa mède m. Evanjelis Ti Bòb, sa k ap fèt? Ti Chèlbè! Sa k gen la menn? Sa k ap fèt? Nèg poze menn. Kòman sa ye menm? Konn nèg la, nèg poze. Ok, ok. Sa k regle menm? Ah, tout bagay la solo menm. Pa non apa. Ah, ou konnen nèg la nèg poze menn. Ou konnen m gon bagay m ap jere menn. Gon bagay m ap jere. E frè Mak, ou pa gen nouvèl frè Mak menm? Monchè, nèg sa yo, monchè, m te wè nèg sa yo byen lontan, ni lòt patnè a, lòt patnè Woodman. Ah, monchè, monchè. Nèg sa yo byen lontan wi menn. Sa k regle menm menn? Ah, frè Mak, frè Mak, m ap chache frè Mak bon ti lontan la, bon ti lontan m ap chache frè Mak. Mwen m di se sèl ou menm ki te ka ban m nouvèl frè Mak. Monchè, pou m ta jwenn frè Mak la baz, ou konnen, men pou le moman kounye a nou pa ka jwenn, se yon randevou nou ta pran, petèt nan yon sèl moun m ka ba w enfòmasyon kote misye, paske pou le moman kounye a la, bagay yo tèlman difisil. Bon, Ti Chèlbè, m pa konprann. Nan mache ou kite m kanpe, w ap pale avèk frè Bèb. Bèb, Bòb. Ou pa prezan, ou pa prezan, mwen kite m kanpe, mwen pale bon. Ou konnen. Non, bay se pou, bay se pou sa m pa dakò avè w la. M gen lontan m pa wè sa k fè m potko prezante misye, paske ou konnen. Frè Bòb, mwen m prezante tèt mwen, wawa. Kòman sa ye, kòman sa ye menm? Oh, mwen se Jacamon. Ok, ok, non pa m se Ti Bòb, ja ou konn sa. Ok, ah, m tande frè Bòb. Evanjelis la. Ah, evanjelis. Waw, ah, ou nan bon bò. Wi, wi. Bon sa menm si m poko nan bagay yo, m poko pran levanjil la non, men nèg deyò a toujou menn. Ok, ok, ok. Nèg deyò a toujou. Men ou gen pou pran l kanmenm. M gen pou m pran, ou konnen nèg gen ti pwoblèm, bagay toujou n ap jere. Ok, ok. Sa k ap fèt la frè Bòb? Pa gen pwoblèm non, men pwoblèm, pwoblèm ke m gen nan zòn nan la, m pa ret nan zòn nan la, men pwoblèm ke m gen se yon patnè ke m gen avè l, li rele frè Mak. Kounye a la, m gen bezwen misye, men se Ti Chèlbè ki pou ban m, ki te ka ban m esplikasyon de misye. Ti Chèlbè tout bon, wi. Se misye, se li ki te ka ban m esplikasyon de misye. Sa w konnen ki pase, frè Bòb? Frè Bòb, mwen ak Ti Chèlbè nou nan lari la pou yon ka. Yon ka, e li te vin pandan, li t ap chache m trè lontan, li pa t janm jwenn mwen. E li di m sa, li di m kote m nan, nan yon chòp, kote kote m nan. Kote koupe cheve anba a. Bon, patnè a lòt bò, ou konn ki bò? Ok, ok, mwen, ok, li al kote nan chòp la, li pa jwenn mwen. Kounye a li di m, li resi jwenn mwen la. Bon, misye ap pale avè m de yon pwojè, de yon bagay. E se menm pwojè sa m vle reyalize menm. Yon fanmi. Ou konèt Papa Bonkè yo? Wi, m rekonèt li. Se yon fanmi. E pa sèlman Papa Bonkè tou, men fanmi, yon fanmi. Misye te gentan pran Jezi. Wi, misye te gentan pran Jezi. M t ap pale avèk misye. De moun nan Jezi, de moun nan Jezi, ou konnen. A di konnen, ou konnen moun papa gen ti maladi, ou pa konprann non, a di konnen de moun nan Jezi. Sa vle di m te gen yon pwojè, mwen menm, m gon misyon pou m akonpli. Lè m fin akonpli misyon sa, m ap tou pran Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Se yon moun, se yon patnè ki fou. Men pa gen pèsonn ki, e menm misye m te jwenn ki t ap anmède moun fou a. Epi m te eksplike li moun fou a, depi lè sa li konvèti, li pa janm anmède moun fou ankò. Se yo tiye manman l. Pou tè wi. Ou konnen se pou tè yo tiye manman l, yo tiye papa l pou tè. Donk se pa sa mwen m vle sove manmi. E bandi sa yo la toujou, bandi sa yo defini avèk rès la nèt, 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 nèt. Ebyen, plis sa m t ap chèche, se frè Mak m te ka. Sa k fè m plis bezwen misye, se li menm ki t ap ban m esplikasyon de frè Mak. Frè Mak ki ta pral pale m de moun fou a, paske moun fou a gen lontan m pa wè l. Moun fou a m kwaze Misye konn bay sa tou? Gen lontan m pa wè l. Nèg sa yo konn nèg la, wè. Ou fè m se, ou ta gentan di m sa. Wè ou pa bon nèg non. Yo, konnen men, fè m potko di sa ba, ou konnen bagay yo anpil men, bagay yo anpil men, ou konnen. Enben, enben. Konnen mwen menm si w wè m poko di w m ap rive sou ou. Wi, wi. Wè, ou move nèg ou ye. Menm si w wè m poko di w monchè m ap di w paske ou konn kijan bagay yo ye, bagay yo anpil. A vle di, istwa moun fou sa, misye konnen l tou. Klaro. Men ou pa t konn istwa moun fou a, se li ki te rakonte w. Ou mache rakonte tout nèg yo. Oh, bon, monchè, se bagay sa te alabaz, nèg yo pa t kapab konn non frè m. Mesye, e pwojè sa nou gen mete avè m fò m delivre fanmi sa mwen menm. Mwen, wè, menm se nan san m antre. Menm se nan san, wè, menm se zam mwen. Wè, non, m ap manyen zam. Jezi konn tout bagay. Non, m ap manyen zam, non. Jezi konn tout bagay. E, frè Bob, frè Bob, ou pa konn koze, m ap manyen zam. Jezi konn tout bagay. Ti nèt ta sanble m. Anmèdan. Non. Ou pa manyen ou, anmèdan. Anmèdan. La, frè Bob, fò m jere sa kanmenm, fò m jere sa kanmenm. Jezi konn tout bagay. Kite Jezi aji. Monchè, m kontan rekonèt ou. Pa bliye, kijan m rele ankò? Jakamou. Jakamou, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E m pa prese non. Chèf la ale. N ap pale, n ap pale. M ap fè yon fason m ka jwenn ou pou nou ka. E pa bliye, pa bliye, e misye, moun fou a. Li gen madanm li gwo vant tou, li gen madanm li gwo vant, bèlmè a madanm li. Yo pa janm wè moun fou ni ak je, ni an pent, ni an penti, yo pa janm wè. Chèlbè, Chèlbè. M ap pran yon fason. E m ap mennen, epi tou pa bliye, m gen pou m mennen nou, ou, ni ou, n ap al vizite madanm nou. Ya, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap chache yon fason m ka ba w pou nou ka jwenn frè Mak, epi pou nou kapab, pou nou ka pale, ou konprann, pou nou ka pale. Ya pito la, n ap kontinye pale. Pa gen pwoblèm. W ap fè yon jan pou wè si pa fè m pale avèk frè Mak. Ya, ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Respè. Ok. Pa gen pwoblèm. M kontan rekonèt ou wi. Mwen tou. Mesye, byen kontan la wi, se dèske m fè ti pale sa avèk nèg yo la, kounye a la m gen kontwòl moun fou a, m gen kontwòl moun fou a. Se si m jwenn frè Mak mesye, moun fou a geri deja, moun fou a geri deja. M pa ka twouve frè Mak. Mezanmi, sa m pral di manman m paske m pa janm wè mennaj mwen menm, m pa janm wè Toto menm, sa m pral di manman m? Paske m poko di manman m anyen, paske m pa janm wè Toto menm. Hey, m pa konn sa pou m fè non Jezi. Paske m ansent, m ansent bon m pa janm wè l. Kisa pou m fè la menm, kisa pou m fè? M pa wè ki pye m pral met devan pou m pa pou m di manman m m pa janm wè Toto. Hey, m pa konn sa pou m fè ankò non. M pa konn sa m ta fè ankò la menm. Aximèl, pitit fi mwen, m byen bezwen w pou m pale ansanm avè w. Bon, e fò gen pawòl ansanm avè Torens, m pa janm pran nouvèl li, m pa konn ki kote l ye, bon, Bewon ansent, kounye a la, mwen menm ki pral okipe vant sa pitit mwen. Ebyen manman, ou pa konn si se pa kèk pwoblèm li genyen, menm mwen m rele l m pa jwenn li. Li ka gen kèk pwoblèm li gen poutèt m pa janm wè l, m pa janm tande l. Men ou pa ka gen pawòl ansanm ak moun pou pa janm wè l, ni an pent, ni an penti, bon kòman, kòman sa? Kounye a tout chay sa, mwen k pral pran tout chay sa yo la? Tout pwoblèm sa yo, mwen k pral pran tout pwoblèm sa yo la? Non manman, m pa di okipe pitit pou mwen. Menm ke li pa ta vini, m ap okipe pitit mwen. W ap okipe pitit, èske w nan travay? Ou pa nan travay, se mwen, se mwen k ap peye tout bil pou ou, k ap peye lekòl pou ou, k ap fè tout bagay pou ou, kote w pral jwenn kòb sa pou w okipe tèt ou? Manmi, si m pa t renmen l, m pa t ap janm arive pou m t ansent pou li. Se paske m te, se paske m renmen l, se sa k fè m arive m ansent pou li. Kounye a, si m pa wè l, m pa konn si se pa kèk pwoblèm li gen nan lari a, m konn yon jou kanmenm Bondye ap voye l. Vrèman vre, ka gen kèk pwoblèm, men ou pa ka gen yon moun pou gen yon pawòl ansanm avè l, pou pa janm wè l, pou pa janm pran nouvèl li menm, e kòman w santi w? Manmi, ou pale twòp de bagay sa a, m ap deplase. W ap deplase? Wi. Pa gen pwoblèm. Se konsa w ap pale pitit la pou byen, gade ki repons li ban mwen. E pou byen m ap pale, gade ki repons li ban mwen. Anbyen, m ap pran l konsa. Ya Larisi ap mennen an Ikrèn la, sa se drapo, sa se drapo Ikrèn nan, men Larisi. Mache avèk drapo nou la, Larisi avè Ikrèn. Mwen la, m pa wè Ikrèn menm, pase Ikrèn pa bon menm. Epa nan fanmi vil mwen menm janm bezwen moun sa se pa moun fwa sa yo m pa kote la. Ey kanpe la m ba w yon ti fwa. Mwen menm mwen vin kanpe la. Kanpe la m tann mwen. Mwen vini m ba w papa. Tann mwen zanmi. Tann mwen. Tann mwen. Tann mwen. Mesye, kote m pa pran moun fwa mesye, janm bezwen elimine fanmi sa mesye. M jwenn moun fwa nan bèl okazyon la mesye kote m te ka elimine li. Kanmenm m ap pran misye menm rate kou a lontan m ap kwaze avèl kanmenm.